poko wè sa m fè non. Swiv pou m wè. Ase m leve m pa leve pou granmesi. Bonjou, bonjou. Bonjou madam, kijan w ye? Kòman w ye sista? Mwen pa pi mal non. Ou anfòm? Eskize m wi pou ti reta a. Bon, sa pa deranje m. Paske ou konnen m sou presyon nan wout lan, m pa ka mache jan ou konprann. Sa w gen konsa la? Sa vle di m pa ka nèke lage kò m nan lari a konsa. Ou sanble yon moun ke y ap kouri dèyè l. Ebyen, ou konnen, m te rele w la se jis m te ka esplike w yon bagay paske m pa wè moun pou m te ka esplike l apre w. M fè w konfyans. M panse w ka konprann. Son ti sot nan lari a vin fè yon chit. Vin fè yon kanpe la epi pou nou te ka pale. Dakò sista. E sista bon, sa m vini pou m esplike w la, m panse w ka konprann mwen. M pote w la jis pou m ka esplike w paske m panse se ou k ap ka konprann mwen plis. M pa wè pèsonn. M gen de tan m nan lari, m prèske pa ka dòmi byen, m ap panse paske akoz m gen manman m avè papa m ki mouri nan fanmiy mwen, m mèt di se sèl mwen k rete. E m tande tout jounen y ap pale de yon richès. Bandi dèyè m, tout moun dèyè m a kesyon de richès sa. E i gen yon pè m te konn pale avè l, men gen kèk tan m pa wè pè a, m pa konn sa k pase. E m te kay yon kouzin mwen tou, m te vin pa al kay pè a. Ble, ou ble, mabon ble gad la. Ou ble, ou ble, mabon ble gad la. Kata, kata, Bondye nou sèvi do ki lakay nou. Kata, kata, Selina nou sèvi do ki lakay la langa yo. Ou ble, ou ble, mabon ble lwa yo m prale. Ye, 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 dyab. Ou ta ban m yon ti konsèy de sa. M pa konnen kòman ou ka ede m nan sans sa. Bon, ki konsèy m te ka ba ou mwen menm? Ou pale ke manman w mouri, papa w mouri, se ke ou pa ou gen konesans de yon lòt manm nan fanmi an? Bon, m gen yon tonton m wi, ki an vi, men li pa pou. Bon, sa m te ka di w, se eseye rantre nan an kontak ansanm avè l, paske ou konnen granmoun sa yo konnen plis pase w, ou se yon jèn. Gen bagay ou p ap ka konprann nan domèn mistik la, men tonton w ka pran w, li mennen w kay yon manbo. Epi tou jis y ap rale manman w nan tab tounant, epi tou manman w ap esplike w kijan pou rekipere richès sa l gen, li kite nan fanmi an. Ble, ou ble, mabon ble gad la. Ou ble, ou ble, mabon ble gad la. Kata, kata, Bondye nou sèvi do ki lakay nou. Kata, kata, Selina nou sèvi do ki lakay la langa yo. Ou ble, ou ble, mabon ble lwa yo m prale. Ye, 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 dyab mwen. Kata, kata, Bondye. Di on ble, on ble, mabon ble gad la. On ble, on ble, mabon ble gad la. Kata, kata, Bondye mwen sèvi do ki lakay mwen. Kata, kata, Selina mwen sèvi do ki lakay la langa yo. On ble, on ble, mabon ble dyab la m prale. Ey, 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 dyab mwen. Kata, kata, Bondye. Di on ble, on ble, mabon ble gad la. On ble, on ble, mabon ble gad la. Kata, kata, Bondye mwen sèvi do ki lakay mwen. Kata, kata, Selina mwen sèvi do ki lakay la langa yo. On ble, on ble, mabon ble dyab Ou menm Èzili Dantò, ki gen tout pouvwa, ki gen richès. Mwen vin kote w jodi a, paske m bezwen lajan. Mwen bezwen lajan, paske m ap malmennen. Mwen bezwen rich. Èzili Dantò! Èzili Dantò! Tonnè, kiyès ki rele pa bò isit? A ou se ti gason? Kisa w vin chèche pa bò isit ti gason? Ok, sa vle di, èske w kwè si m fè sa vre m ap jwenn rezilta? Wi, w ap jwenn rezilta paske mwen menm leve nan yon lakou mistik, men m pa fè pati de mistik, men depi tonton w la ale, se vre gen trezò a vrèman, manman ap esplike w tout bagay epi tou w ap fini pa jwenn li. Konprann? W ap fini pa jwenn li. E sa pou fè w pa bezwen debousole, e sa k fè w konsa w pa bezwen lage kò w, men si okontrè si gen bandi k dèyè w, se lè sa pou mete w pi djanm, pou te ka jere pou te ka jere e trezò sa fanm fanm ou ki gen nan fanm ou lan, wi se pa sa w fè. Si w lage kò w, ou p ap janm ka gen kontwòl trezò a. Bon, ou konnen, m konprann tout sa w di yo, m sonje m ap eseye fè sa. M pral kote tonton m. M pral kote tonton m nan, m ap fè tout sa w di yo. Men ou konnen, m pa gen fanmi, m pa gen frè, m pa gen sè. Sèl tonton m nan m genyen, li pa pre m. M oblije m mete m konsa, sitou bandi yo dèyè m. M oblije mete m konsa pou yo pa, pou yo pa lage plis dèyè m, pou yo pa pran mwen. Paske ou konnen si yo pran m, y ap oblije tiye m, p ap gen moun ki ka ede m. Se poutèt sa, se pa fòt mwen non cheri. Ou gentan konnen kisa m vin chèche. Paske m te gentan pale ansanm avèk ou deja. Mwen bezwen lajan, m bezwen kòb, paske m bezwen rich. M ap mal mennen an mwen. Ou bezwen rich? Ou prè pou fè sakrifis? Tout sa w mande m m ap ba ou. Si w bezwen rich, w ap ban mwen vivan. Vivan manman? Kòman? W ap ban mwen ti bèf 100 kòn. Kòman ti bèf 100 kòn nan? Sa kòman di non? Kòman? M pa konprann. W ap ban mwen moun! On moun manman? Wi ti gason. Kòm m bezwen lajan, m ap mal mennen, m bezwen byen viv, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Di m kilè pou m vin kote w. Pa pwoblèm non ti gason. M ap fè w rich. Lè w jwenn moun nan, w ap bay youn nan zanmi w yo si w vle. O o! Zanmi m yo menm. Zanmi m yo menm. M twò renmen zanmi m yo, m pa ka ba w yo. Bon, mete fanm sou ou, jis pou te ka rete epi pou al jwenn tonton lan, epi tou pou tout tonton lan te ka fè demach yo pou ou. Konprann sa m di w la, pwochèn fwa m ta renmen wè w, m ta renmen wè w an ganm, m pa ta renmen wè w jan w ye a, paske yon moun ki gen yon richès nan fanm ou konsa, fò yon moun ki djanm pou te ka rive rekipere. Oh manman! Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, kounya kilè pou m vin kote w? Hein? Dakò sista, mèsi pou konsèy ou. An men dakò, pwochèn fwa. M ale. Ti gason, m pa prete m prale. Lè w pot moun nan ban mwen, mwen w lang w ap pale avè w pou konprann. W ap tande w. An ti mo djala djabalo fosito. Ah, kenbe w. Oh, baz, pandan m te dèyè a la menm, m tande w t ap pale de yon bagay de richès menm ansanm avèk yon ti dam baz. Oh! Yon fè te tande m t ap pale, kisa w te tande m t ap pale? M te tande w t ap pale de yon afè richès e depi lontan tou m ta rive rive, m ta bezwen rive nan bagay richès sa tou. M bezwen yon moun ki pou al avè m nan, m bezwen yon moun ki pou al avè m kot richès sa ye. Bezwen yon moun pou al avè w kot richès sa ye a? Se sa w te tande m t ap diskite a ti dam nan? Oh. Mwen menm sa m te ka di yo, wè bagay richès sa, si yon moun pa pran byen ladan l, w ap pran anpil kout mò ladan l. Paske se yon bagay ki gen danje. Jan ti dam nan te parèt debousole, li menm ki mèt richès la, ou wè ki jan l ye a, li gen yon moun ki dèyè l, ki dèyè l rekipere l. Ou konprann? Bagay sa fò w konnen pou w al ladan. Paske bagay sa toujou gen anj gadyen k ap veye w papa. Mwen menm konsèy m te ka ba ou. Kòm ou vin kote m se yon konsèy. Bon, m pa konn se yon konsèy oswa ou vin entegre m pou m ede w dèyè richès la tou. Mesye wo, menm lè m pa gen depi maten, ti nègès la mete m tann li la. Kote, kote moun yo rele Keyi la menm? Depi m wè 2 tan m pa jwenn li la, m ap kite zòn nan, m ap fout pati, m ap kite. Lè l vin la, l pa jwenn pyès moun. Se pyès moun pou l pa jwenn. Moun, jan moun sa yo, lè yo pa respekte moun, lè yo mete w ap tann yo, yo fè tout tan yo nan lari. Y ap regle zafè yo, epi yo mete w pèdi tan. Kèt, kilè l fè la? Dat sa misye mete m ap tann li la, misye poko janm vini toujou dat sa. Misye deranje m wi. Poze, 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 poze. Pa dat ou mete m ap tann ou la non men m pa janm wè w menm. Mache la pa ou menm granmoun. Ka chita men. A ou ka chita men sa k ap di men. Poze kèk kout ay che nou ay wè kòman la ye. A ou konnen men depi sa m t ap pale avè w la men anyen pa janm mache non men toujou atè a. Toujou ap malmennen toujou men. Toujou ap malmennen. A pase. Konprann men. Bagay la ti. A tout sa men nou pa ka lage tèt nou konsa granmoun ou konprann. Jis jere mari w, gason ye deja men. Deja ap pase l kanmenm men se mesye ye kanmenm ou ka reyisi. Ou konprann sa m di la? Pa dat m pale yon bagay avè w men ou pa janm di m anyen menn. Ah si m te vin menm si te ok si te m te t ap gentan mennen w depi lontan mwen m ap pase pou a ou konprann. Sa k pase sa k pase di m non. Ah pa gen cho ou wè sa m di w la m tcheke w la menn ayiti. La m sot ap pase dèyè la ou konprann ou konn ki bò menn bò ti tiyo a granmoun. Ou wè de ti medam la menm fenk vin nan zòn nan papa. Ap pase toujou la pou la tcheke konn sa m di w la. Ti medam bon nou pa gen. Bèl ti fanm wi menn nou de avè l. Sa w panse? Ebyen pa gen cho menm, menm lè pa gen mwayen men n ap oblije lage nou kanmenm. Ki bagay mwayen w ap di la menm? Pa bezwen mwayen. N ap pase n ap tcheke yo, ou wè sa m di w la menm, fò n pull up sou yo kanmenm, fò m gen youn ladan yo. Pi bèl la mwen ye. Ya, pa gen pwoblèm non men pa gen cho bro yo k ap mennen monchè. Alèz, alèz, pa gen cho menm. Ya. Alèz, ebyen sa n ap fè, n ap lage pye nou. N ap lage pye nou. Yo, sa e gason, fò bagay menm. Ya, wè sa w ap di w la. Bibi, bèè! Sa fè menm bibi kot bibi? Bèè! Kote bibi menm menm kote fè? E maten map chache ti manje pou yo la. M pa wè yo la. Bibi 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 bèè! Bon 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 kote yo map lage l la map lage l non. La m pap ka lage l. Bèè! Se lè sa bon m al. M pa wè kote yo fè depi maten. Depi maten m pa wè yo. Ba yo manje kounya men lide m pa di lide m pa lide m pa di m ale bon m kontounen la mwen. Bon m kontounen m ap chita la mwen petèt m a jwenn yon moun k ap parèt. Gèlè gèlè espri yo espri yo di m gen yon moun k ap vin kote m. Bon m chita la. Woy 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 woy. Ooh! Men lakou a kilè map vin fè kay sa la mesye? Wi, wi, m sonje, m sonje, mwen t ap esplike w. Se Keila ki pèmèt ou wè jounen jodi a m ateri la. M kite tout vye bèt yo, tout nan mòn nan. Sa nou di, sa nou fè, kisa nou bezwen? Kounye a la nan bare a nou bezwen antre. Nan bitasyon an? Nan bitasyon an. Ah, ok. Li gen dwa al pale avèk mètrès la, nou konnen se ou menm ki mèt bare a kounye a la. Non, nou pa gen pwoblèm. Depi nou.